Dan lavi, ou pa janm konnen sa k ka rive w ak sa k pa ka rive w paske lavi pap di w e lavi chaje rivè ladan l. Atis Evens se gran kouzen Alexis. Y ap viv a de nan yon kay. Atis Evens t ap imilye Alexis rezon paske atis Evens se li menm ki te lidè nan kay la. Si l pa lonje lamen bay Alexis, Alexis pa pran. Li tonbe imilye l devan zanmi l. Tout priyorite Evens se te zanmi, li pa t janm Alexis. Ebyen se konsa Evens arive pèdi travay li. Ann swiv kòman sa te fini apre 3 mwa Evens te vin pa jwenn djòb, li p ap travay. Kèt men. Pou dat misye mete m kanpe la menn, m ap tann misye devan lakay misye a menn, m ap tann misye menn, m pa ka jwenn misye, misye pako ka vini menn. Waw menn. Yo! Bien. Sa k la menm? Sa k ap fèt? Poze. Trankil menn. Yo menn, sa w fè la menn? Tann dat m mete m kanpe la. Ah men yo m di w sa menn, yon ti fanm t ap pale dèyè a la menn, machin mwen kanpe dèyè a devan la menn. Tann dat ou di m ou devan lakay ou a menn. M ta pye menn. Fon ti pasyans brother. E mwen k ap bay, mwen k ap vin jere w, sa k pase? Se kòb m bezwen menn. Ben menn, w ap jwenn kòb menn, sa gen menm. Yo, konbyen kòb li te ye ankò menn? Di m non, konbyen lajan li te ye? 40, 50 mil pèso menn. Kouzen. 2, 3, sa k gen la kouzen? M ap pale la, m ap pale la. 40, 50, 50 mil pèso? M ba w 60 mil. Pa gen pwoblèm. Yeah, sa k ap fèt menn? Yon bagay yo ye. Ou konnen m pa gen anyen pou manje. Sa k pase? Jere m kouzen bay li yon bagay pou manje. Yo, jenn gason ye brother, yo pa ka travay menn. Ak mwen m ap pale menn. Ak kouzen m m ap pale, gad yon tenten mesye. Yo, sa nèg la di a e sa li ye, yon reyalite brother. Depi w vin isit brother, m kay manje, m tenis, m tout gade gade, rad mwen sou la. Rad mwen sou gade, chèn mwen nan kou w, kepi m nan tèt ou brother. Sa w fè la menm? Bon, Valiz nèg la ap di bagay sa. Brother, fè menn, si m pa blaze w devan misye menn, ou p ap dirije. Chak jou m di w sèl bagay menn. Tout moun ap al travay menn, gen tout travay isit menn pou al travay brother. Depi w vin isit menn ou valiz nan do fè malpwòpte mache nan lari a brother. Èske w konnen m ka fè nenpòt travay? Fè makak. Yo deplase la pa moun serye brother. Deplase zanmi m. Deplase patnè. Pa gen pwoblèm. Oh oh. Gad yon tenten mesye. Al la menm sèlman pou w ap tcheke moun, tcheke moun pou w ap bay 1000 pèso, 2000 pèso menn. Yo al, al nan papa, al travay brother. Oh oh, ki tenten sa menn? Yon jenn gason konsa menn. Senyè menn, chak mwen dlo misye mwen k sèl li brother. Depi menm misye vin isit la la brother, mwen k tout afè mwen, mwen k tout may. M ap peye kay, m ap bay misye manje. M ap sesi, m ap sela, m ap kwè de kwè. Enposib brother. On nèg ak tout fos li sou li. E finalman menn yo, m nève la menn, fè move chan, m p ap rete non brother. M te gon bagay m bay fè la menn, m te sot dèyè a la menn, yo, w ap tou ale menn. M ap tou fè sa. E pa yon jeu, n ap pale menn. Se posib menn, yo, m te fè move san la menn. Tèt mwen te fè m mal wi brother. Yeah, men n ap pale papa. Respè men. Yeah men, pa cho menn. Je suis fatigué là, hein. Très fatigué, men shit. Fatige la men, sa m fè la men? Poze m la toujou m ap tann. Kouzen. Sa gen? M ap vini m tcheke yon travay m te gen. M te gen randevou ladan. Ou pral tcheke yon travay epi chemiz m sou ou. Ah bon, e pa kouzen. Non monchè, oh. Pa konsa menn, avan ou pran chemiz mwen wè gate deyò a menn. Kounye a pou pran chemiz sa. Kòman gate a menn? Ou gate l menn, yo, al retire chemiz lan sou ou vòlè. Al retire chemiz lan. Yon travay m di w m pral tcheke. Sa pa gate brother. Si w pral travay menn, m ba w rezon ke chemiz lan chak pye tounen gad mwen w ap gate l. Yo, ou pa nye menn. Pa kiyès m mete l? Yo, gade misye, li te fèt avè m menn. Al met chemiz lan mwen menn. Al met chemiz lan sou ou. Di konsa. Yo, al met chemiz, oh, anglè m pale avè w, ou sa espanyòl. De lè w serye. Ou pa tande kreyòl monchè. Oh, m pa serye. Kòman m pa serye a brother? Yon travay m di w m pral tcheke. Sa pa gade m brother, m di w sa deja. Rad m gen yo pa prezantab menn. Sa fè, ou pa prezantab. Ebyen fè efò pou ki prezantab brother. Yo al retire chemiz lan sou ou. Non se travay m pral. Zanmi m al retire chemiz lan sou ou frè m. Ok zanmi m. Al, oh oh. Yo zanmi al retire chemiz lan kòmsi al nan lari a m fè w rale sou ou. Al retire chemiz lan sou ou brother. Wap panse w te moun sa. Zanmi m al retire chemiz lan sou ou men. Se pou sa w la menm. Prete chemiz, prete rad menn pou al bay fè chen nan lari a menn. Al retire chemiz lan menn. Chemiz m achte byen chè menn avan menn nèg la avan l gate chemiz mwen menn. Kounye a li gentan pran yon chemiz ankò, m poko menm met chemiz lan 3 fwa menn pou l mete sou po do l bay. M retounen menn nan pou l gate rad mwen, pran rad mwen soti deyò al gate menn. Se kòmsi w nèg ou pa konprann nou pa rad kèt menn. Se nyè menn, se nyè menn. Se fout nyè menn. Franchman misye nyè anndan kay la menn. Bay sa m fè la menn pou m fè misye soti menn. Misye ap pede gate rad mwen menn. Nève monchè. Kòmanse raz la wi. Bon jan raz wi. Kòmanse bon jan raz wi. M pa konprann Evens avèm. Misye rete konsa l chanje men. Antouka banm rive lakay la. Yeah, byen menm, finalman menn, kòman afè travay la ye la menn? Ah, konnen. Yo, m gon apèl la, eh. Fò ti tann mwen bay. Se vre? Eh, m gon apèl la. M al pran. Yeah. Yo, sa k pase la menm? Gade sa m la wi menn. Sa k pase? Misye ou konnen li pa gen telefòn menn. Patnè a menn. Patnè lakay la menn. K ap plede gate rad mwen yo. Misye pa gen telefòn menn. Misye vin la li pa gen telefòn. E te nimewo misye ba l moun kòmsi lè l ap mache nan lari a, mache frite dèyè travay m tande. Se nimewo telefòn mwen misye ba l kareman fè moun ap anmède m la. E pou yon travay yo rele misye la wi. Ou panse misye pral travay? Ah bon gen travay misye pa dòt travay misye a menm. M di moun yo m pa konnen bagay konsa m bay. Pa m reponn. Nan yo rele misye pou l al travay kòman? Wi, yo di yo pou m di misye pou l al travay. Kote m pral pèdi kay pa la yon ensanse konsa menm. Yo antouka men, lè m rive lakay la si m ap di misye sa si l vle la. Fò misye travay. Fò w di sa menm. M ap di sa kanmenm. Nèg la pa gen kò li ye. Si w Yeah man. Travay, fò w pale ansanm avè l. M ap di sa kanmenm. Yo, finalman men sa k gen menm? Ah konnen pa nou la nou poze. Yo, an palan de sa menn, ki tip de fanm ou renmen menm? Ki tay de fanm ou renmen? Fanm wo menn. Oh fanm wo? Pa mwen fanm kout m renmen baz. M pa baw manti baz. Gade, ok, lè nèg yo konsa nou wo poukisa nou renmen fanm kout menm? Ah m pa baw manti, fanm kout la gon avantaj ou pa konnen, gon sekrè ou pa konnen. Ki sekrè gen la? Ah gon sekrè ou pap janm konnen, m pral ba ou l jodi a frè m. Ban mwen l. Wè fanm kout baz. Ou pa konn wè ou konn gwo kabann ki fini fanm ap mete w cho nan men w pa gen kòb pou achte kabann. Ou nèke vin nan filyal la ou pran ti bèso 20 mil pèso epi lapè yi. Yo, m pa baw manti bagay se vre m renmen fanm kout wi men. Yo finalman m te gon bagay m al fè la wi men. Se vre men. M tou kraze baz wi men. M ap kraze men. Sa n ap fè men? M ap kraze, m tou kraze w ap fè sa men. Sa n ap fè men? W ap fè m fè sa men. M poze men. M ap pase lòt bò a m a rele w. Alèz men. Kyèt men, se pa yon pwoblèm mesye men. Pwoblèm wi men. Kòman bagay sa rive la men, kòman mwen fè peyi la menm mesye. Shit men, m pa anwo, m pa anba men. Eyy! 3 mwa m pap travay la mesye, pou yon jwèt non men. Pou peye bil sa yo la, men mwa kay rive, mèt kay ap rele m nan telefòn, m apèl m pa ka pran. Kraze m mele men. Konsa lè w pap travay sa di men. Shit men. Kyèt men, banm eseye rele patnè m nan mwen men. Se yon nèg m kwè nan li men. Banm eseye ba l bri la mwen men. Waw sa ki nèg sa ap rele m Evens kounya la menm si lè nou tann dat misye fè djòb li nou bat 3 mwa epi fè djòb li kounya lap rele m nan dè kòb li ye wi. Kyèt men, telefòn ap sonnen men. Bon ba apèl la men. Lè wap bay djòb yo konsa nou toujou ap anmède moun rele moun rele moun yo dè kòb. Apèl ap sonnen men. Misye pa pran apèl la non. Hey! Misye pa pran apèl la non. Depi w nan pwoblèm men e kòmsi tout moun ekate w. Lavi sa men. Antouka, pa gen anyen pou di. Kyèt, genlè finalman men e kay la m ap oblije kite. Kay sa twò chè pou mwen e m pap travay m pa ka peye li. Waw mesye! Shit! Pwoblèm mesye. Pwoblèm wi men. Sa di wi. Chè, man. Kay m pral kite, man. Lavi sa, man, shit, man, ale di pwoblèm mwayen, man, fè m ap kite kay la, man, yon kay m tèlman renmen, man. Ah, mesye, m ap kite kay la ak tout bagay ladan l, man. Se lè m ba yo a, man, m ap kite kay la vre, man. Shit, man. Se lavi, man. Pa gen anyen m ka fè non, man. Pa gen kòb, m p ap travay, man. Kay la chè, man. Pwoblèm lavi, man. Shit. Ah! Ese m kite kay la, man. Ah, man, m pa vle kite kay la. Ou pa k malèt, kouzen? Oh, pa gen la, kouzen. Oh, ou ta pati, ou ta pati sa? Non, mwen pa pati non, papa. Fò m di w sa menm. M ap di w sa menm. Monchè, e sa ki pase menm, m ap oblije kite kay la, baz. Sa k pase? Trè sorry pou ou men, pase men, m p ap di w sa. Imajine w menm, m gen 3 mwa la m p ap fonksyone menm. Mèt kay la plede rele m sou rele m, rele m sou rele m menm. Talè a la misye sot vin la, li pale lèd avè m, e m pa gen kòb pou m peye kay la menm. Finalman, m oblije kite kay la menm. E ale m ap prale la. Ou pa ka pale konsa monchè. Sa k pase kouzen? Kòman pou kite kay la? Oh kouzen. Pale avè m kouzen, sa k fè sa? Sa k fè sa kouzen? Hein? 3 mwa w di wi kouzen. 3 mwa m p ap travay, men m pa gen kòb pou m peye kay la, men imajine w men. E kote w prale? Dènye mwa m te peye kay la baz avan la sa. Se yon ti kòb m te genyen men m te prete nan men patnè m nan ou te wè m nan wi. Apre sa m pa gen kòb ankò men m gen 2 mwa la m pa peye kay la non men. E patnè m te jwenn avè w devan an, ou pa ka rele misye? Mèt la m rele misye, m bay misye nenpòt 10 apèl patnè, misye pa pran apèl moun. Misye pa pran apèl moun, m pa konnen, m pa ka di w patnè, misye pa pran apèl. E se yon nèg baz, depi bon, depi m nèke rele misye kòmsi se mwen li t ap tann mwen. Kounye a la patnè m pa konn sa k pase menm misye pa pran apèl moun. Tout sa m fè men. Tout tchèk m fè m pa ka bon. Bon, ok. Ah, misye pa pran apèl ou menm? Misye pa pran apèl mwen non men. Finalman men, m pa ka rete ap pran imilyasyon konsa men. Ban m di w. Finalman men, e, m sorry pou ou men. M ap oblije kite kay la, m pa konn sa w ap fè ou menm, men mwen prale man. M gon patnè m pi ba la, m gon ti chanm men, m pral kole kò m a misye men. An atandan men pou m konn si m ap jwenn travay. Men pou le moman la m pa kanpe sou anyen men, m pa ka rete la men. Twòp imilyasyon men. Ou nan eta sa, e pou m di w men. Lavi a men. Nan travay m soti la men. Oh! Kouzen! Sa k pase? Travay ki te rele. Kilè, kilè ou t al nan travay sa la kouzen? Ou pa janm di m sa? Travay ki te rele w la ou te pale m de li a men. Ou t al nan travay sa kouzen? Sa ak anpil tan m t ale, yon jou te vin di m sa nan ka tout moun yo. M pale avè moun yo, moun yo konn men. Oh! W ap fonksyone la kouzen? Ya. E konbyen kòb kay la ye konsa? Kay la men 200 mil pèso wi men. Ou konnen 200 mil pèso m te peye kay la chak mwa men. Kay la te chè. Èske mèt la kay la pa ka tann ou 50 52? Ah monchè, misye, kòm nan kay la lontan si m pa la misye, misye ap tann mwen. M pap ba w manti. Kòm nan kay la lontan si m pa la misye l ap tann mwen. Pase misye pran pasyans pou mwen. Si m asire misye ke m ap jwenn kòb la le 5, l ap ban m, l ap ban m ti pasyans lan. Pale avè misye, le 5 wap ba misye kòb kay la. Wap jwenn kòb la kouzen. Bon map travay kouzen m pa gen. Rete, wap jwenn kòb la ou bay misye? Se sak lavi yon lòt ap travay ou. Kèèt mesye gad yon lavi mesye. Ebyen finalman kouzen sa nap fè menm? Sa nap fè? Antre nan chanm ou menm. Nan chanm mwen kouzen? Non m pa gen chanm ankò kouzen okontrè ti chanm ki dèyè a la kote w te ye a map pran l e ou kap travay ou kap peye kay la kouzen. Map pranl, banm tou al met malèt la ladanl, ti chanm paw la, map retire de twa bagay ladanl, talè m pral retire w kouzen. Ou konprann, map pranl, ou mèt al nan chanm ki konfòtab la kouzen. Non kouzen, banm diw kounya e ou kap travay, e ou kap fonksyone. Kouzen, ti chanm piti a se ladanl poum pran. Paske se ou kap peye kay la kounya m pap travay, m pap fonksyone. Chanm ki konfòtab la e li pou pran kouzen. Wap tande m. Ou konprann, m pral met malèt la lòt bò a. Wap tande m kouzen. Wi kouzen. Ou pa bezwen fatige w. Yon lòt ap travay, jodi a se mwen kap travay. Yo pa konn retire trip pou mete pay. Sa ka rive, se pa repwòch m ap fè w non. Ou konn ap imilye moun devan lòt zanmi, pale lèd ansanm avè m. Se sa k lavi. Vin isit brother, m kay manje, m tenis, m tout gade gade rad mwen k sou la. Rad mwen k sou gade chèn mwen k nan kou w, kepi m nan tèt ou brother. Sa w fè la menm? Valiz mwen. Brother fè men, si yo pa, si m pa blaze w devan misye men nou pap dirije. Chak jou m di w sèl bagay men. Tout moun ap al travay men gen tout travay isit men pou al travay brother depi ou vin isit men ou valiz nan do fè malpwòpte mache nan lari a brother fè makak yo deplase la pa la moun serye brother deplase zanmi m deplase patnè. Yo pa janm retire trip pou mete pay. Se mwen k fanmi w. Se mwen k ap toujou wè pwoblèm. E se mwen k ap toujou avè w nan pwoblèm. Zanmi w te genyen yo, yo pa la jodi a. Jodi a se mwen ki la. se pa yon repwòch. W ap toujou rete kote w ye a. W ap toujou rete kote m ye a. M ap priye Bondye yon jou pou w travay, pou w tounen jan w te ye a, kouzen. Kouzen, w serye? Se chapo w ki tonbe. Ou serye, kouzen? Ou serye, kouzen? M serye. Tèt k abitye pot chapo ap toujou pot chapo. Kouzen, mwen nan lavi, m ap mande w anpil padon. M ap met jenou atè pou m di w padon. Non, tout sa pa bezwen, kouzen. Pou tout sa ke m fè w, imilyasyon ke m ba w. Sa ou pase, m mande w padon, kouzen. M padone w tout bagay sa ou pase. Kouzen, jodi a, si se ou ki ka sipòte m nan eta parèy, lavi a gen refè. E kouzen m ou ye, yo pa konn retire trip pou mete bay. Kouzen, mèsi anpil. Yo pa konn retire trip pou mete bay. Monchè, sa ban m yon leson men. Kouzen m ou ye. Jodi a pa gen sa, men se kouzen m ki la. One love. Yo pa konn retire trip pou mete bay. Mèsi anpil. N ap pale kouzen. Antre nan chanm ou. Enben oke, mèsi anpil kouzen. Dakò kouzen. Kèt mesye, wè lavi sa. Jan m imilye kouzen, m maltrete l devan zanmi, m fè l retire chemiz sou li. Kèt mesye, lavi sa se yon lavi ki ban m yon leson. Jan m imilye kouzen m, jan m maltrete l. Jodi a mesye, yon nèg ki pa t ap travay, ki pa t sou anyen, jodi a menm mwen m p ap travay, men kounye a se li ki pral sipòte m. M swete sa se yon egzanp pou chak grenn moun. Antouka, m ap di Bondye mèsi e sa se yon leson pou mwen.